ke n ap pale. Fò w jere bagay yo pou mwen. Men ok, konpè, pa gen pwoblèm. Oh, oh, konpè, m tande yon bri andedan wi. Oh, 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 oh. Pa janm be. Woy! Bon, te gen yon lòt salopri yo rele Pè Lò. Frè. De santi fò sa yo, yo pa vle kite timoun yo an repo menm tout jounen. Bon, y a pral mennen yo lakay ougan. Bon bagay. Ou konnen mwen se mwen ki pi gran. Sa vle di m vin kote w la e pou m fè yon plan ansanm avè w. Men m ap rekonpanse w. Pa bezwen pè non. M ap ba w bagay pou w mete nan men w. Sa w pral fè pou mwen, w a pral pran pòz ougan. M a pral mennen w lòt bò a. Epi pou w al pase bagay, fè vye grimas bagay, di e. Okontrè, w ap lage chay la sou Pè Fòn, di se li menm ki touye granmoun. Ki fè bagay. Wi. Ok. Sa vle di konpè, e bon mwen m pa menm nan bezwen pèdi tan paske depi m parèt ak ou lakay la la, menm si yo ta pral soti, m ap di non m pa dakò, se ou m bezwen ki pou regle bagay la paske se yon bon bòkò, m soti jis Latibonit m al chèche w, ou konprann? Oh, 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 Jezi, Jezi, gade ti kòmandan. Mwen yon ti kòmandan. Mwen fè sa wi ti kòmandan. Ah, ti kòmandan. M p ap ba w 2 jou pou rete la ti kòmandan. M ap manje w. M ap manje w nan bouk la ti kòmandan. Ah, mwen m di w m ap manje w ti kòmandan, m ap manje w. Bon, ok. Ok, ti kòmandan. M tande bri anndan prizonye w. M tande bri anndan prizonye w. Epi ti kòmandan. Ah, m ap manje w ti kòmandan. Atche. Ou an fanmi m ti kòmandan, m di w m ap manje w. Epi, nou fin pale wi. Wi konpè. Sa vle di la. M ap pran sa sou de ti chemen. M konnen depi m vini la se mafya. W ap jwenn bagay konpè. Ou konprann? Ah monchè konpè, mèt ale. Men vye kòb bòzò m ap ba w. Wi konpè, nou pa gen pwoblèm. Ale konpè. Pa gen pwoblèm konpè. Jan w wè m di w la m ap tounen. Èske w ap tou ale kounye a? Non, m ap fè yon ti chita la toujou. Men fò w tcheke m talè la. M ap tcheke w. E lè fini tou. Lè w ap vini ou pa gen mouchwa. M ap jwenn li wi konpè. Enben ok. Men si w pa jwenn ou pa bezwen touye tèt ou. Konpè? M ap jere nou, an vye gare yo sa ou konnen. Non, men pa pale non. Enben ok konpè, pa gen pwoblèm. M ap tann ou konpè. M ap tcheke w tou. Pa rete non. Non konpè m ap. Pawòl granmoun. Wi. Bon. E di sa. E di, jounen pa pase pou nèg pa tcheke m. Sa, men blanch la, talè pral bèl la. E fò mwen. Sa k jere m la, a bon. Antouka, m al tcheke misye la, pou m ale. A ale. Mèsi ankò. Mèsi. Vòlè twòp. Depi lòt jou y ap pale m de ou nan zòn nan. Mèsi. Mwen ankò. Mèsi. Kòmandan, m vin kote ou ka jere misye pou mwen. Wi, mesye, nou gen nou gen pwoblèm twò fò. Misye pa rèd pou mwen. Mwen ankò. Non, m pase, m pase. Kounya sot pote plent pou ou la, m lage w. Yo fout lage e bagay la nan bagay la. Kounya la w pa kwè vye malfrendeng yo bay pou Nesmy an. Depi kilè sa wap goumen pou pran bagay la nan vye fi a. M pa ka pran non. M bezwen pran dlo pou m pase nan bouch mwen pou m foubi pye. Oh. Bonjou. Bonjou wi. Kòman w ye la? M la wi. Ah ah. E kòman w parèt la? M pa wè ou pa frape non. Ah m pa Ah ou t ap rantre lakay ou? Ah men se bagay san prensip sa yo pa bon wi. N ap parèt lakay a moun. Nou pa nan frape se rantre nou rantre. Tankou e kay ou. Anben mwen ban m soti m a frape kounya. Defon kòmandan m fè bagay pou m lage w kounya la. Anben mesye, Non kòmandan, m pa ka mache chèche, m pa chans a gade. Anben ok, m pral fè chans a gade. Chans a gade. Mesye, lage kò mesye. Lage misye. Kenbe senti m twò fò. Gade ti gason m. Pa sipoze fèt pou konsa monchè. Kounya la w mennen m bò la, sa vle di m fè tout sa k depann de mwen, m lage w ale. Non, m pa chans a gade. Anben. M pa ka mache chèche. Non, ok, bon. Bon, kenbe konsa. Li fout misye fout vòlè andedan chat la. Misye vòlè menn. Yon ti radyo m achte pou 5 goud wi. Men yon nèg menm yon raketè menm pa 100 wi m achte radyo pou 5 goud nan men. Kounya la mennen ti jennonm nan banm la wi. E vre? Kounya la wi. Bonè! A men se sa pou m fè. Imajine w, pou w rantre la tankou se kay sa se pou manman w ak papa w li te ye. Ok, ok, ok. M ap resoti, m ap fè ankò. Ah, men soti, ou mèt soti. Ah, adje, yo obeyisan. Ou mèt vini, wi. Ou mèt vini. Alò la, hein? Men m pa janm wè w pase nan zòn nan. Wi, sa w bezwen la menm? Ou pa chita? La, wi, m bezwen, wi. Ah, mwen bezwen? Wi. Enben, poukisa, sa w ap di avè m? M vin pote w plent pou ti sè w la. Ou fè vòlè konsa? M pa ka vòlè, m pa ka manje chèch. Ti sè m nan, sa i fè w? Wi. Lotrejou, i pa gade m, i pran m, i fese m atè, i ban m de pise kalòt. Ou pa wè jan figi m anfle? M pa wè figi w anfle non. Mwen, pou m te wè figi w anfle, fò m wè figi w te gwo menm jan ak grenn mal okipe a. Kòm depi lotrejou, i fè ti desann, men kanmenm, m pran kou. Ah, m pran kou. Ah, ou pran kou? Kounye a m te vin kote w, m pa konn sa w te ka fè pou mwen. Sa m fè pou w la? Ansanm avèk ti sè w la pou fè i rete nan wòl la. Ah. Bon, pa gen pwoblèm, kòm ou vin pale ansanm avè m, mwen se pa moun m moute barikade ansanm avè l. Ni li, ni vye salopri yo bay pou Sam nan. Eskize si m di w sa, wi, paske m konnen w ap fou pou Sam. Ay, ni Sam sa yo p ap regle anyen la, m pa ka wè yo. M pa ka wè yo. Kòman salopri a? En, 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 en. M pa dakò bagay sa non, kòman salopri a? Ou pa konn lè w bay salopri? Kòman i rele? Sam se salopri i rele. Ey, tèt chaje. Bon, mwen lòt semèn m ap pral fè batistè m ay mete salopri ladan. M ap retire siyati yo te bay la. Salopri m ap mete pou li. Anben, kòmandan. Anben, kòm ou pa gen lajan ou ban m, ak de sa la, m ap tou vann li la. Kòmandan, konbyen jou la, kòmandan, m pa gen kòb pou nou. Anben, mwen ale. Genlè m ap ba w baz ankò, wi. Tcheke m kounya la pou vin, fò vin pote kòb ban m, wi. Anben, kòmandan, m pa gen bèl plat, men, ah, m pa bezwen pote kòmandan, m ap vini. Ti frekan mesye. Wi. Anben kòm ou di ou vin kote m, sèlman sa w t ap di m? Wi, an nou kite sa, mwen te vin pote w plent, kòm ou pa konfime m ke ou sa w ap fè ansanm avèk ti sè w la pou fè rete nan wòl li, ban m pase nan lòt pawòl. Wi, m te vin kote w pou Sam. Sam, i gen yon ti dam i ansanm avè l, m pa sonje jan yo rele l la. Kòm se zanmi m i ye, m pa konnen jan yo rele l la. Zanmi se trèt. I gen gason pasi pala, epi l ap ba Sam pwoblèm. Menm lè m pale ansanm ak li, li pa vle koute m, kòmsi se sa i vle se li menm pou i fè. M te vin pale ansanm avè w pou te fè Sam bay vag. Pou m fè Sam bay vag? Wi. De ti dam w ap pale a, èske w wè l nan kanton an ankò? Li a nan kanton. Èske l pa nan kanton an? Li pa nan kanton an, men tout pale m pale ansanm ak li Sam pou i bay vag. M di ti dam nan pa renmen i vre, men malgre tou, i toujou kòmsi se li, se li, se li, se li i wè. Poukisa w ap bay tèt ou pwoblèm? Èske w pa tande sa m di w la? Èske w wè l nan kanton an ankò? Non, li pa nan kanton an ankò, men se li sa m wè. M pa bezwen konnen pe enpòt li pa t nan kanton an. Men men sa pou w fè. Men sa m kay chèche li kote li ye a. Men sa pou w fè. Dayè se jèn fanm ou ye, en? Mete kilòt ou nan tayè w, epi pou w ka rive sou Sam, paske afè ti dam sa k ap bay Sam pwoblèm nan, li gentan gen solisyon. Dayè ou tande m di w, ou pa wè l nan kanton an ankò. Mwen se yon sèl bagay, mwen, si w vle met ansanm avè m la, rapid vit m ba w Sam nan de pla mou. Ou konprann? Sa vle di Sam, donk m wè se yon bon timoun ou ye e m gade, m wè papa w gen ti byen. Alè mwen m pa vle Sam tonbe nan bagay moun ki pa gen mwayen, moun mal sa yo, pou vin pran ti byen moun yo mouri kite pou nou an. Ou konprann? Sa vle di m wè papa w gen vye bèf, bagay, si w rantre nan fanmiy lan, sa vle di kidonk, e se pa pran w ap vin pran. Okontrè w ap ogmante. Sa vle di mwen m dakò pou Sam bagay. Degaje w pou pran Sam ban m. E Sam nan ankò li pa ka di li pa bezwen w. Sèl bagay ou gen pou fè. Tout sa m di w fè pou w fè l. Si m di w fè isi, fò w fè. M di w fè isi, fò w fè. Ou konprann? Sa vle di, si w pa ka dakò a kondisyon, ou mèt ale. Paske mwen, m pa janm bezwen fè alyans ak moun. Si w wè m fè alyans avè w, konnen se yon bagay m ap chèche. Ou konprann? Sa vle di, jan w wè m di w la. E ou k te rele m la, w ap di m pou m ale a. Lè m vle m ale, m vin kote w. Lè m vle m ale. Lè w vle w ale. Mwen m pa gen tan, m pa gen tan pou m pèdi. Dayè mwen m gen kont afè m pou m jere. Ou konprann? M gen vye tè, m gen vye bèf. Towo yo bay pou Sam nan, m wè, m pa konn de kilè m wè la pou l al chanje vye bèf yo. A di ou, si w pa vle rete la, ou mèt pale ak fi a, oubyen w a vin. Ok, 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 ou mèt chita. Pa gen pwoblèm non. E sèlman w ap di m kisa pou m fè. pou ou, pou m ka genyen sa m, paske m renmen sa m anpil, anpil, anpil. M pa ka bezwen fè anyen pou mwen. Jan w wè m di w la, m ap ede w genyen sa. Sa polis yo fucking fè chèf la menm la. Sa m pral fè la nou ake ase nèg menm. Kèt, kèt, kèt. Nèg lavil ret nèg lavil. N ap fè yon bagay kanmenm. Nou gen may. Men, e pou genyen Sam nan la, sa vle di, se ou ka pral fè anpil travay pou genyen Sam. Dayè, e pa mwen ka pral fè l vin renmen w, se ou ka pral fè l. Men si e pou goumen, m ap goumen pou ou pou genyen Sam. Ou konprann? Sa vle di la, ou mèt ale. M ap pale ak Sam kanmenm wi, m ap fè ti pale avè l, ou konprann? Men m pa konnen. Se ou ki pou konnen sa w ap fè. Dakò? Enben oke, pa gen pwoblèm. Enben m ale wi, mèsi. Ah, dakò, pa gen pwoblèm. M te kontan wè w wi. Wi, menm. Mwen menm, m wè si m a pran presyon a. Ou konprann? Ye! Ay sa fò m bay vag. Yè m te bwose, kwè m te bezwen fè bwose ankò a. M kòmanse santi m rive nan degre m gen pwoblèm, m pa kapab ankò. Kisa k pase menm? Bon, ou konnen depi lotrejou m ap chache Pè Lò, m pa ka jwenn Pè Lò. Epi tout bagay sa vin ap pase nan bouk la la ankò pitanm. M vle pran yon bon desizyon avè w pou di m kisa w ap fè, mwen menm pou m kanpe ansanm avè w, tout sa w vle fè a pou m fè tou. Paske m kòmanse santi m gen pwoblèm nan bouk la, m gen pwoblèm pitanm. Pale avè m. Monchè Bèfòn, nou te bon jan gen bezwen pou ou la. Paske gon seri de bagay nou bezwen konnen paske ou konnen afè dosye bagay granmoun yo. M wè bagay sa fè twòp tan pou nou konnen kiyès ki koze aksyon sa. Paske aksyon sa pa ka rete enpini. Sa vin rann ke ou konnen kòman bagay la ye, pafwa lajistis lan la pral difisil pou jwenn li, si se pa ou menm ki chèche wout ou menm. Kòm m konnen se yon gran paran ou ye nan kanton an, m konnen se ou ki ka fè nou, ki ka ban nou adrès de yon kote ou konnen nou ka ale pou nou kapab jwenn jistis nou rapid vit. Bon, pitanm, sa pa pwoblèm, li pa pwoblèm. Men si nou sot oblije ap fè yon bagay konsa. Bon, kòmandan m vini la. Monchè, ou konnen depi yo vini pa gen pwoblèm. Bon, pa gen pwoblèm. Ou konnen, ou konnen. E, sa vle di, bagay sa pa ka pale twòp. Non, monchè, se sa jan nan. E, m pote ti kòb la. Ou ban m aksè m touye. Konn lòt kòmandan, lòt kòmandan yo pa bezwen konn bagay sa. Non. Nou pa gen kondisyon tiye. Ti a pa ladan l. Sa w vin di konsa monchè? Imajine w, m sou kòmandan. Èske m ka al pran tire? Li pa fè sans. Si moun vin konsa nan kanton an la, m avili wi. Monchè, sa n ap fè a, pa gen moun k ap konnen. Bagay sa ap rete antre nou, ou konprann? Menm kote l fin fèt la, nou fouye twou a. Nou mete. Monchè Rodrigue, ou konnen mwen avè w se de bon alye. M pa ta swete sa rive okenn moun paske m ap pèdi djòb la. Ou konnen deja. W ap pèdi djòb la, kòmandan. Dayè, se mwen k ba w kote pou w rete. Ok. Ou konprann? Men, nou pa prale pi lwen, nou pa moute pi ba tou. Ou deja konnen 600 dola m ap fè sa pou ou. M santi m gen yon dout sou Rodrigue. Si Rodrigue konn bay sa pitanm, li pap kite w ale non. Bon, nou ka bouke fè sa an sekrè. N ap fè l an sekrè. Enben oke. N ap planifye. M gon vye konpè an m nan vye mòn anlè. Bon. Bon. Distans lan pa enpòtan. Il sifi ke nou jwenn rezilta. N ap planifye yon jou kanmenm. N ap ale. Men se ou k pou di m ki jou wi pitanm. Mwen Se ou k pou di m. Bagay sa mwen tèlman pa ka atann. Whatever jou ap bon pou mwen. Bon menm kounye a menm ap bon pou mwen. M pa kache di w. M pap bon mwen pitanm. Kounye a pap ka bon pou mwen. Paske se kote m ta prale la pou m tounen ale lakay la. Apre m gon bagay m pral jere. Fò m al kot yon moun avan. Lè m sot kot moun nan, m ap vin ba w repons de sa w di m nan. Fò nou jere bagay yo, paske bagay yo pa ka rete konsa menm. M wè nou rete nou frèt, Rodrigue menm rete, sèl afè dejaden an l ap jere. Mezanmi oo, sa bagay sa yo di la, Senyè papa m, sa yo di. Non, mwen m pran yon desizyon, nou pap kite sa konsa. E nou pap dòmi sou sa tou. N ap jere sa. Dakò. Enben oke, m genlè m pap rete non pitit gason m. Dakò, m kontan wè w wi. Enben oke, antre, ni mwen menm tou m kontan wè w pitan m. Enben oke, pa pwoblèm pitan m. Dakò. M ap tou ba w nèg w la, nòmal, epi sa fini la. Wè, bon, m ap tou ba w resi wòl nòmalman. Non, monchè, sa pa bezwen resi, monchè. Ou konnen m pa gen lizaj. Pa gen pwoblèm. Gade. Al lopital non. Wè sa m ap fè la? M ap fin touye misye. Epi pita m ap vin pran misye, m al lage l sou pye l pa dèyè. Ou konnen se sanginè, ou konnen peyi a pa bon. Vye vòlò k ap mache. Sa nèg la rete pa vòlò ye. Ti pwoblèm, monchè. Se sa menm avè w. Ou konnen mwen, konprann? Sa menm, sa w ap di konsa? Rodrigue, gade yon bèl bouch ou gen non. Ah, pa pale, se prizon. Ou bon, monchè. Monchè, gason pa bon. Ah, monchè. Ou a ou? Kenbe la. Bon, moun sou tande m ap wonfle miche ak ou anndan, ou pa bezwen pè. Ou konprann? Monchè genlè, konpè, genlè w te gentan konnen konbyen m t ap mande w. Paske mache avè l pa vre. Konsa, lòt kòmandan yo pa bezwen konnen. Sa w ap di konsa a? Mwen anndan. Anben, fè tout sa w ka fè. Sèlman, jere bagay yo byen, pa vin fè yo toufe kaka la, pa benyen san yo la. Mete sou deyò, monchè. Afrik k ap fè tout sa. Jodi a nou kwaze. Nou kwaze jodi a gason. Non. Kwaze. Non. Sa vle di, ou t ap bat bouda w, ou konprann? Ou panse se yon afè w te ye. Men jodi a e Rodrigue ki sou plan cheri. Wè. M pa nan pale anpil ansanm avè w. Mwen twò pale anpil. Ay! Ah! M pa poko rate menm. Ou ka rate. M pa fè sa ankò. Salopri. Salopri.